Madame, Messieurs, bonsoir. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et d'activer les notifications pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Anpil fwa nou pèdi tan nou nan sou rezo yo, n ap navige, n ap chèche, gade zen, fè bri, fè tole, epi menm entènèt nou fè plan pou nou mete sou telefòn nou, alò menm entènèt n ap itilize a, kòb pou nou fè plan an, donk pafwa lè l fini nou pa janm jwenn li. Men menm ti entènèt sa te ka itil nou pou n fè monnen, epi fè ti kòb ki ka itil nou, e an pasan tou l ka fè gwo kòb. Epi konsa tou nou pa t ap janm genyen pwoblèm entènèt. Men Ayisyen plis kwè nan gade zen, nan fè bri, fè tole, pandansetan demen yo pa konn kote y ap jwenn 10 goud pou yo fè plan entènèt ankò pou yo moute, alò pou yo moute Facebook oubyen tout lòt rezo yo. Ebyen jodi a nan videyo sa m pote pou ou kèk sit entènèt ki kapab ede w ganye anviwon 10 a 15 ewo pa jou, depann de jan ou fonksyone, depann de tan ou ba li tou. Donk nou pral moutre w tout etap, tout pwosesis ke w ka itilize pou rantre sou sit lan, enskri, epi fè lajan tout tan w kapab. E pa gwo bagay, donk se yon bagay senp. Tou senpleman w ap just anrejistre sou li. Epi apre, se yon pakèt mak, alò men kòman l fonksyone, se yon pakèt mak, pa egzanp aparèy, tenis, vètman elatriye, an jeneral, ki bezwen konnen kòman pwodui yo rive sou mache a. An vèti de sa, yo kreye sit entènèt, epi kantite moun ki anrejistre sou li an, chak jou y ap voye yon imèl ba ou, alò pandan yon jounen yo ka voye nenpòt 20, 25 imèl ba ou, e chak imèl yo gen yon kantite kòb ke yo, alò m ka di yo koute, tou depan de rechèch yo fè a. Yo ka ekri w, pa egzanp, si mak ki voye imèl la se mak ki konn fè frijidè oubyen frizè kèlkonk, oubyen ki konn fè tenis, yo ka mande w konbyen moun ki lakay ou, konbyen moun ki itilize mak tenis sa lakay ou, kòman sa ye, kòman sa ye, epi yo poze w yon pakèt ti kesyon, yon pakèt ankèt, epi aprè ankèt la, y ap di w men ki kantite kòb ankèt lan li te koute. Enben, y ap voye kòb sa pou ou pa nenpòt kont, li kapab PayPal, ou kapab chèche l tou pa Zelle, elatriye, w ap just mete yon kont disponib epi y ap voye lajan w pou ou. Ann kòmanse, m pral moutre w youn nan premye sit ki kapab ede w fè kòb sou entènèt lan se sit sa la. M pral moutre nou. M ap klike sou navigatè lan. Sa se navigatè lan. Epi, nou ka wè plizyè sit. M gen, alò, yon sit ki se GP. M gen Ganhe Dinheiro, sa se paske li an pòtigè. Epi m gen Market Agent. Market Agent se sit sa, se de li m pral pale w jodi an. Enben, m pral nan navigatè lan, n ap ekri. Bon, m rantre sou Google, m pap just antre sou li konsa paske m te gentan genyen l deja mwen menm. Men n prale sou Google, n ap ekri Market Agent, se Market, n ap wè l se Market Agent. Market Agent. Enben, nou ka wè l moute la. M ap klike sou li. Epi, nan premye a, yo mande m pou m fè login. Se si e sèlman si m te gentan genyen, m te gentan anrejistre ladan l deja. Donk, y ap mande m pou m fè login. Men kòm m pa t gentan anrejistre, ban m al nan dezyèm nan. M ap eseye rantre nan dezyèm nan. Pou m wè èske dezyèm nan ap ban mwen kote pou m fè l. Byen si, donk sa se li menm. N ap wè ke li an anglè la. Donk, alò, pati sa, n ap wè yo gen, yo pale de 1000 online surveys. Alò, se kòm si m ta di nou gen plis pase anviwon 2.1 milyon moun ki sou panèl sa k ap itilize l. Sètadi, lè yo lanse yon rechèch, ou oblije aktif, ou oblije rapid pou fè l. Nou ka wè ke pati sa yo, si yo an pòtigè, se nós apresentamos os questionamentos. Donk sa se an pòtigè pati sa ye. Men sa pa twò deranjan, ou ka ale la adwat, pa egzanp, nou ka wè adwat. Donk m ka ale, m chanje lang lan. M kapab chanje la, m chwazi lang ki fè m plezi a, epi mwen mete l. Enben, pati ki pi enpòtan pou nou, nou ka wè anba yo make Registrar. Epi apre sa yo make Painel de Login. Enben, si w te gentan anrejistre deja, ou ka klike la pou antre senha w avèk bagay ou. Men si w potko anrejistre, ou prale la w ap ale nan Registrar. Tou depann de nan ki lang ou mete l, mwen menm pa m nan pòtigè. Donk, w ap ale, w ap rantre ladan l konsa. Yo mande w, ou kapab anrejistre avèk Facebook, swa anrejistre avèk Apple, ou kapab anrejistre avèk Google tou. Donk, ou kapab chwazi mete Facebook ladan l, si w gen yon kont Apple, ou kapab fè l avè l. Konsa tou, ou ka anrejistre l avèk Google. Enben, ann ale, n ap wè anba la, yo pale de ganhar dinheiro com cada inquérito. Donk, se chak ankèt ou fè, w ap kapab ganye lajan. E sou chak ankèt yo, y ap ba ou yon kantite pwen. E kantite pwen sa, w ap ka chanje l. E l kapab valè anviwon, donk tou depann de 0,99 ewo, e l kapab valè 1 ewo tou. Donk tou depann de Alò ankèt w ap mennen an. Ann ale, epi pwen sa yo w ap kapab chanje l aprè epi y ap voye l pou ou sou kont PayPal ou elatriye. Premyèman yo mande nou sèks ou, ki se sèks moun nan. Alò ti imaj sa a ki di ke moun nan si se yon fanm w ap klike la. Si donk moun nan, alò m pa konnen li divès, li alafwa biseksyèl, li ka gason l fanm oubyen l pran fanm li pran gason, ou ka klike nan mitan an la. E si w se yon gason, w ap pran la. Pa egzanp si m se gason m ap klike sou li, n ap wè l parèt an vè. Donk, m ap ekri non m la. M ap ekri non m. M ap ekri sinyati mwen. Epi m ap mete adrès la, alò kote yo pale de enderezo de email la, m ap mete adrès elektwonik mwen an. Epi, m ap desann pi ba. Yo mande m, palabra de pase. Donk se modpas la m ap ekri l. Lè m fin ekri modpas la nan espas sa a. Epi, m prale pi ba a la, yo mande m pou m eskolye nan ki eta m ap viv, pa egzanp, si m Brezil, m ka oubyen Chili, oubyen nan ki peyi a, m ka chwazi Ayiti, Brezil, elatriye. Donk, nenpòt peyi a m chwazi peyi m ap viv la. Epi la w ap mete dat de nesans ou. Lè w fin met dat de nesans ou nan pati sa, epi w ap aksepte tèm avèk kondisyon yo, w ap aksepte tou de sa yo, epi w ap klike nan anba nan registrar. Epi rapidman, lè l fin anrejistre, w ap resevwa yon imèl sou kont ou. Donk lè w fin resevwa imèl sa, ou pral ale ladan l, w ap klike sou li, w ap konfigire l. Enben, kòm mwen menm m te deja gen l anrejistre, m ap tounen. M ap tounen pou m moutre nou. E m te gentan genyen l mwen menm, ban m tounen. Donk, men pa m nan la. M ap klike sou li. Alò, eskize mwen. E m ap back li. M ap back li nèt. Men pa m nan. M klike sou li. N ap tann li ouvri. Enben, yo mande mwen pou m, kòm mwen te deja gen imèl mwen la, men imèl mwen an la, sa se imèl ou te kadastre, alò ou te anrejistre lè yo te mande w, lè w t ap fè login, lè w t ap anrejistre kont lan, sa se li menm. Epi sa se modpas mwen k anba a. Yo di m fè login. Oubyen si w ta bliye senya, alò se pa senya, eskize mwen, donk se pòtigè, se si w ta bliye, kòman m te ka di, modpas ou a, ou ka ale nan esqueceu a sua palavra passe. Donk sa se lè li an pòtigè brezilyen, men si toutfwa ke l ta an fransè, l ap di w, si w bliye oubyen kreyòl, l ap di w ke w bliye modpas ou an, men kote w kapab ale pou w chanje l. Ebyen m ap fè login nan mwen menm, m te deja mete l, m ap fè login. Aprè l ap balanse. Ok. Kont lan li ouvri nòmalman. Donk kont lan ouvri kounya la. Pa m nan li an pòtigè. Donk m di ke w ka ale nan ti kwen sa la, men ni, ou ka wè l la, nan ti kwen sa la, ou kapab chanje l, chwazi lang ou vle. Men pa m nan pòtigè, m ap toujou kite l an pòtigè. Yo di a sua opinião conta e vale a pena. Donk se opinyon pa w, e sou chak opinyon, lè yo fè ankèt la, sou chak opinyon ke w bay, li vale, li, alò, kòman m te ka di, li vo. Li vo, donk se li menm. Pa egzanp, lè w fèk enskri, yo ba ou pwen de bonus. Yo ba w 30 pwen de bonus lè w fèk enskri. Epi pi ba la, n ap wè yo pale de, ou kapab konplete pwofil ou. Sa se an fransè l ap ye. Se complete o seu perfil para ser selecionado para mais pesquisa. Donk se konplete pwofil ou pou w kapab genyen plis rechèch. Donk sa se ankèt yo, nou ka wè. Sa se tout ankèt yo. Ou kapab klike sou yo pou fè ankèt. Ban m ale pou m moutre w. Donk la, n ap wè se non mwen. Men ni Lume. Epi, m klike sou li. Pa egzanp, conta do usuário, sa se kont mwen, donk m kapab, sa se m ka klike sou li pou m anrejistre mwen, m fè nenpòt bagay. Meus dados ki se done mwen yo, m kapab klike sou yo. Konprann? M kapab klike sou done m yo la, men done m yo. Men ni, sa se kòd postal, ri, yon bann bagay, donk pou mete yo, chak ankèt ou pral fè, ou kapab anrejistre epi w ap salva l ki se anrejistre. Pa egzanp, yon ti ankèt, yo mande m nan ki eta m ap viv o Brezil, yo mande m pou m chwazi l, kòd postal mwen, yo mande m eta sivil mwen, èske m marye oubyen non, epi yo mande m enstitisyon, alò, estati pwofesyonèl mwen, èske m se enjenyè, agwonòm, nenpòt gwo bagay, oubyen si m se yon ajan maketing, elatriye. Donk, yo mande m èske m gen machin la anba a la, nenpòt sa yo mande w, sètadi li pa gon fòseman gon kesyon fiks ou pral jwenn. Yo ka poze w nenpòt kesyon, nenpòt ti kesyon sou antouraj ou, epi w ap just reponn li kòmsadwa, epi w ap fè pwen yo. Men sèl bagay pou evite paske kesyon yo, yo souvan pyèj. Kòman m di yo pyèj? Yo kapab poze w kesyon epi yo repoze w li ankò. Donk sa se fason sa bagay sa fonksyone. Ann fon ti tounen. N ap fon ti tounen. Aktivite. Aktivite, atividades, ki se aktivite. Nou ka wè anba yo mete extrato de conta. Donk sa se ekstrè kont mwen an, pa egzanp, si m klike sou li. Donk sa se ekstrè kont mwen an. Men kantite m te fè kont lan le 28 katriyèm mwa 2021. Yo mande m pon, kantite pwen m gen an se 30, paske m pa fè rechèch. M pa t gen tan pou m fè rechèch pandan dènye tan sa yo pou m te fè kòb sou li. E anba a la yo pale de bolsa de troca. Pa egzanp, men ni, sa se lè w fin fè kantite pwen, pa egzanp, sa se 30 pwen mwen genyen. Si m fè 20 ankèt, chak ankèt yo ta gen ankèt ki vale 1000 pwen elatriye. Kounya lè m fin fè l, m ap nèk ale m al chanje l la, epi y ap mande m sou kisa m vle yo voye kòb la pou mwen. Skrill, m kapab voye l pa kont sa, men PayPal, si w gen kont PayPal ou ap adisyone l. Sa yo se kantite bank online ou kapab chwazi pou yo voye lajan pa w la pou ou. Donk sa se kont yo, yo mete. Donk prensipalman m konnen nou menm, e li pi alèz pou moun nan itilize PayPal. Moun nan kapab itilize PayPal. Lè w ap itilize PayPal, yo pral mande w, men kisa yo di w. E men ni, donk sa se PayPal lan, w ap just mete kont ki afilye a, epi pa egzanp si se Brezil mwen ye, lè m gen 1000 pwen, l ap egal avèk 64.60 reais. Ebyen lè m konvèti 64.60 reais sa la, m konvèti l an ewo oubyen dola ameriken, n ap wè konbyen kòb l ap bay. Epi m ap just klike sou transferi l, m ap transfere l, epi kòb mwen, li deja ale sou kont PayPal mwen. Kounye a lè m bezwen fè ankèt yo, fè rechèch yo, m ap klike sou sa. Inquéritos Actuais, sa vle di ke yo mande m, m bezwen konnen ki ankèt ki de nouvo. M ap klike la, epi m ap jwenn li. Konsa tou, ou kapab jwenn, ou ka jwenn pwen, yo ka ba w leve yon bonjou la, yo ba w kado, yon pakèt bagay. Epi gen yon lòt ti bagay ki trè enpòtan ladan l tou, se konsènan jwèt tou. Li gen jwèt sou li. Pa egzanp, ou ka al anba a la, m kwè li gen jwèt sou li, ou kapab fè nan stil yon tiraj osò, ou gen dwa ale la, epi ou rantre sou li. Pa egzanp, si m ap fè yon ankèt la, Inquérito com parceiro de cooperação. Pa egzanp, si m al antre sou ankèt sa, m ta klike sou li. M klike sou li. Donk, ankèt la, li ap download. Pa egzanp, sa se yon ankèt mwen pral eseye fè. Kounye a, yo di m, pou m bay opinyon m, m ap inisye rechèch mwen an. M klike la, epi yo di m, men tout done m yo, men tout bagay m te anrejistre yo. Epi yo di m, èske m dakò? M di wi, m dakò. Pa egzanp, yo di w, si ou dakò, ou byen afiche tèm yo, elatriye, w ap chwazi youn ladan l, ou konprann? Donk, w ap chwazi youn ladan l, epi w ap anrejistre l, epi w ap bay yon ti oke nan flèch la la, se deja kòmanse ankèt la. Donk, sa se bolsa de troca. Ou kapab klike la tou pou gade kantite pwen ou gen, men ni, kote m te wè m te soti talè, ou kapab klike la pou gen. Se yon ti bagay trè enteresan, li vrèman, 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 vrèman enteresan. Donk, yon ekip ti rechèch tou piti ou ka fè la, men sa yo pa vo anpil kòb. Ti rechèch sa yo pa vo anpil kòb, se youn nan koz ki fè moun pa renmen fè yo. Pa egzanp, men ni. Sa yo se yon pakèt ti rechèch. Ou kapab nèk ale ou klike, ou fè yon ti rechèch tou piti. Epi kapab fè w fè yon vye ti monnen. Men pa bliye m di nou, tou depan de kantite imèl yo voye ba ou, si w gen chans fè tout ankèt yo, ou gen chans fè yo, ou kapab fè anviwon jiska 25 ewo pa jou, rezon an paske y ap voye plis pase 25 imèl ba ou. Donk, se te yon ti done, alò yon ti taktik, yon ti fason ou kapab itilize pou fè kòb pa entènèt, olye w pran kòb w ap gaspiye l, alò nan achte megabay, fè zen sou Facebook. Men itilize òdinatè a, li posib pou entènèt tou, rantre sou li. Epi, fè kòb! Al fè kòb, pa bliye ke non an se Market Agent. Donk se rantre sou li, fè ti kòb olye w pèdi 20, 30, 40, 50 minit ap griyen dan, chèche yon bagay ki ka itil ou epi w ap gon ti monnen sou PayPal ou p ap bezwen mande 50 goud pou w al mete minit sou telefòn ou. Alò, donk se te ti dik sa n te pote pou jodi a. Donk nou panse li enpòtan, moun ki vle kapab swiv li. E abòne avèk chanèl nou an, donk n ap pote pou ou yon pwochèn videyo e k ap gen plis bagay ladann toujou e n ap pote tout sit k ap ede w fè kòb pa entènèt. Mèsi, a la pwochèn.